Pa ezite fè sa koulye a menm. Like videyo a, abone ak chanèl la, e anplis de sa, aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate pyès nan nouvèl videyo ke n ap lage yo. Ebyen, let's go! Salut et bienvenue sou channel ou ki fèt sou pasaj Jezi sou tè a, gen anpil moun ki te arive jwe wòl sa nan diferant fim ki fèt yo. Ladan yo gen Ted Neeley, Robert Powell, Jim Caviezel ou ankò Brian Deacon. Byen ke nan kominote pa nou an se pa tout fim yo ki rive fè gran siksè, sa vin fè gen anpil moun ki pa konnen lòt aktè yo. Yon nèg tankou Jean Claude Lamarre ki se premye nwa ki te entèprete ofisyèlman wòl Jezi an nan ane 2006, Nan yon fim ki te pote non La couleur de la croix, li pa vrèman popilè menm jan avèk lòt aktè yo. Koz, non sèlman fim sa te jwenn anpil kritik negatif akoz ke se yon nwa ke yo te fè entèprete wòl Jezi an, men tou istwa a pat konplè e lòt pati an ta pral soti jis nan ane 2008. Nan videyo jodi an, m pral baze sou yon sèl nan yo ki se Brian Deacon, koz se li menm ki pi popilè nan mond lan nan lis moun ki jwe wòl Jezi an. Depi epòk sa, a chak fwa yon moun wè foto l yo souvan di men Jezi, anpil moun ki swadizan legliz toujou pran nonm sa pou Jezi reyèlman vre. M pral eksplike nou egzakteman kiyès li ye vrèman, kijan li fè rive jwe wòl Jezi an e kisa li devni nan mond lan kounye a, paske li konplètman disparèt nan mond sinema a e menm chanje yon look konplètman pou kapab evite moun rele l Jezi tout kote li pase nan mond lan. Si w se yon moun ki enterese konn tout istwa sou lavi Brian Deacon, Mwen ankouraje w gade videyo sa jiska lafen pou w ka konn tout bagay. Brian Deacon se yon jèn britanik ki fèt nan dat 13 fevriye 1949 nan zòn Oxford nan peyi Angletè. Se nan vil sa li prèske pase tout anfans li e se la menm li aprann jwe teyat nan yon lekòl ki rele Teyat Jenès Oxford. Akòz ke li te vrèman gen yon gran kapasite nan domèn nan, sa te fè yo te toujou konn envite l nan ti pwojè katye, jiskaske an 1971 kote li ta pral fè premye aparisyon ofisyèl li nan seri ki rele Le Gardien an nan epizòd ki te pote non Lapwòch Lojik lan. Se te vrèman yon bèl debi pou li e anpil je te fikse sou li, se sa k fè yo te kontakte l an 1972 pou l te kapab jwe yon wòl enpòtan nan fim ki rele Le Triple Écho a. Depi aprè bèl fim sa, plis moun te vin kontakte l pou l te kapab jwe anpil wòl nan anpil seri pandan menm ane a e menm nan anpil lòt fim. E an 1974, li te menm arive jwe nan yon fim vanpi e osi nan yon fim womantik ki te rele Le Baiser. Via avèk tout bèl fim sa yo ke Deacon te kòmanse ap jwe yo, li te kòmanse fè bon ti kòb e li pa t pran tan pou l te kapab mete yon fen nan lavi l e te menm deside fè premye maryaj li 4 jen 1977 avèk yon aktris anglo-polonèz ki rele Rula Lenska ki te menm gen 2 zan anplis li. Kòm se lanmou, se pa t yon pwoblèm, akoz ke lanmou pa depann ni de laj ni de ran sosyal. E kèk ane apwè, an 1981, yo ta pral fè premye pitit yo ki se te yon fi e ki pote non Lara Parker Deacon ki se sèl e inik pitit fi ke Deacon genyen. Kèk ane avan tout siksè Brian Deacon nan mond sinema a, gen yon evanjelis ameriken ki te rele Bill Bright ki te toujou anvi fè yon fim sou lavi espirityèl Jezi pandan pasaj li sou tè a. Aprè anpil tan rechèch ke yo te pase e anpil tan ap kolekte fon pou yo te kapab reyalize pwojè a, nan ane 1979 yo ta pral chwazi Brian Deacon pou l te kapab entèprete wòl Jezi a nan fim nan paske li te vrèman gen resanblans avèk pèsonaj ke yo te vle pale de li a. Koz, selon sa anpil istoryen di, yo fè konprann ke Jezi reyèlman vre an te gen anpil bab e li se yon gason cheve li te trè long. Menm si anpil liv di se te yon moun ki te gen yon koulè klè nòmal, sa pa anpeche anpil liv di se te yon black li te ye, byen ke majorite moun pa janm aksepte sa de nos jours, e liv ki pale de sa yo vrèman pa popilè. Depi aprè sòti fim ke Brian te jwe wòl Jezi ladan l lan an 1979 lan, anpil moun te souvan rele l Jezi akoz ke moun yo te panse se li menm reyèlman vre ki Jezi an. Fim sa te tradwi nan plizyè lang e menm nan lang pa nou an ki se kreyòl. Sa te vin fè fim nan fè yon siksè entènasyonal e plis moun te konnen Brian Deacon atravè tout mond lan. Donk plis moun te vin panse reyèlman vre se li menm ki Jezi atravè tout mond lan. Jan ke li te avwe sa a, aprè fim sa a lavi l pa t vrèman osi fasil ke sa, koz anpil moun depi yo wè l on kote yo souvan ap rele l Jezi pou y ap di l vin delivre yo oudimwens padone peche yo. Sa te vrèman kòmanse fè l fistre e li pa t menm vle soti tèlman nan lari ankò. Byen ke anpil moun te toujou kontakte l pou jwe nan anpil lòt fim, men se te toujou yon gwo moman difisil koz a chak fwa moun wè l nan yon lòt fim, yo toujou di men Jezi lage l nan jwe fim nèt kounya. Via avèk tout pwoblèm ke li te konn travèse yo, li te menm kòmanse gen kèk ti pwoblèm avèk madanm li pou kèk lòt bagay, sa ki te vin lakoz an janvye 1987, li menm avèk Roula ta pral divòse aprè plis pase 9 an ke yo te genyen marye e anviwon 6 an aprè nesans pitit fi yo a. Brian Deacon, ke majorite mond lan konnen sou non Jay-Z, te pase anpil tan selibatè avan menm li te fè dezyèm maryaj li nan ane 1998 avèk yon lòt aktris ki rele Natalie Bluff e ki te menm jwe nan fim vanpi ke Deacon te jwe an. Pou Deacon te kapab evite moun yo rele l Jezi tout kote ke li pase, li te deside chanje stil li e fè yon lòt koup totalman diferan avèk premye an. De foto ke n ap gade la yo se li menm avan e li menm aprè ke li te fin jwe wòl Jezi an. Donk jan ke n ap gade l lan, li vrèman pa gen okenn resanblans avèk moun ke li te ye avan an. Men jan ke li di sa, se vrèman yon gran solisyon pou li, paske souvan kounye a lè l ap pase anpil moun pa menm remake si se li, donk yo evite rele l Jezi tout kote l ap pase. Men pa kont, tout imaj ke li te jwe fim Jezi yo vrèman popilè atravè tout mond lan, koz anpil moun gen foto sa yo sou telefòn oudimwens nan kay yo, pou yo ka konnen ke yo gen foto Jezi lakay yo oudimwens sou telefòn yo oubyen nan lòt aparèy ke yo kapab gen yon foto. Men pou Deacon, jan ke li te di sa, se vrèman yon gran solisyon ke li te mete nan lavi l, akoz ke twòp moun te konn nwi l lè l nan lari, afè ke chak kote l pase tout moun pran rele l Jezi, vin delivre yo e padone peche yo. Jiska prezan, Brian toujou an vi e li konplètman retire l nan mond sinema a, li pa jwe fim ankò pou anpil rezon. Li toujou an koup avèk Natalie, ki se fi ke li te marye avè l depi nan ane 98 lan e yo toujou ap viv nan peyi Angletè. Mwen kwè ke nou aprann anpil sou lavi Brian Deacon ke anpil moun souvan rele Jezi. Donk si sa pap deranje w, pataje videyo avèk anpil moun ou panse ke li kapab enterese yo e moun ki te kapab panse ke Brian Deacon se reyèlman vre Jezi an, yon fason pou yo kapab aprann plis sou lavi li e anfen retire vye kwayans sa nan tèt yo. On gran mèsi a ou menm ki rive nan fen videyo an, konn ke ou trè espesyal pou chanèl la, e pou mwen menm se te yon gran plezi pou m te kapab pote videyo sa pou nou. Babay tout moun, m ale, n ap tande m ankò nan yon lòt videyo.